Jimosi Amoyo mourit, malheureusement, dans l'hôpital universitaire Mibalea. À souhait mercredi 11 septembre, c'est se autorités sanitaire et politique dans le département nord-est PIA qui annonçait nouvelle ça, jeudi 12 septembre. N'a pas rappelé, P. Jimosi Amoyo est dans l'hôpital Trou du Nord au niveau département nord-est, dans la date qui de 22 août 2024. Se le ta ki pa baye yon seri de departement e pi tabak, se le ta ki pa gade yo jeremi li menm, te soubouz e gen goupou jesou li par rapport sa kivili resamman moun jeremi soubouz menm mwen foko e se kelkes infrastruktur ki yo mande, yo pa mande twop se jeremi li menm, li gen tout potensyalite moun jeremi pa bejwen jen bef, vayou ki tou pwasyon yo la mwenm pa mwam se mwou lai Mwen mm -hmm. konen gen an ki nivou koray Pistel ka alimante alima jeremi Telman moun sa ou manje poason E gen posibite pou feb bon Feb bon la pech Men an pil peche ou tout pa gen kadou Mwen sa sa pigou Bon moun zon bagay ba gason On se ride pelaj nan grandas Ayayay An ay, ay. se da zu Hai gason Mwen ma defa, defa man ki se pa fot Mwen sati mta kebe politisyon Mwen fè ou kon sa Mwen bret et yon klo klo Paske franchman mwen de sak nan se vel yo Je me suis rendu au cas posé la question, est-ce que moun gens viv sans cerveau, qui comportement chef dans le pays d'Haïti, combien de charlits y évannent ne pa coûte pas 300 000 dollars, non ouais. Et tandis que machine machines, quand ils président présidents, ils n'ont pas payé pour gagner la vie chez la misère. C'est des millions de gouttes qui vous pour chaque mois, oui Oui. Masin yo pou yo finashte pou yo blendel. Gren masin nan, getan nan desan mil dola. Awi ah oui, masin, Bl <inaudible> blendajat. Salimou <inaudible> nou yi gnivou blendajat. Efektivman. <inaudible> Gen masin ka lepil wè koujou. Eksatèman. Gen masin nou ka finashte la pou mette blendè, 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 blendè. <inaudible> ou se... Blendajat, wè. Ay, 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 gasom. Pou mette V1 dal. Mèm ki kou de sanate ou toutouni, tout, wè oui, men. Yo blendel, oui. blendè. <inaudible> wè, oui, London, London, wè. Ouais. L'homme de Garçon il m'a dit Jésus, il m'a dit Vini, ça pas d'eau. Mais il y a des gens je ne sont pas là, ils ne sont Mais Gassom, la machine, nous t'a dit que pays a décidé de faire un sacrifice. Oui. Et ça fait un ouais Ou est blanc, ça son foutaise lié parce que les gens qui sont là, ils même avant pour ne pas être Mm -hmm. Le pe yon nou situasyon ki difisil Se pa blan koudou Mekisa, mekisa pou ap satisfe nou, Pou ap cheshe, meta goch, meta doat Non, nou konen pe yon nagra Gou, situasyon an difisil Makis, map gade yon tablo maten Nte monte sou Sousite et eh, Nations Unis mm -hmm. Fanta, fanta sen nou ti fotowa Pou mm -hmm. komprende bagay la Nge ti fotowa la, men ti fotowa gason Ti fotowa mm -hmm. la sou telefon oui. Wap gade nan lis kantite de 93 a jounen jodi ya, hmm? avyon 30 l ane, kantite misyon nou pren nan peyda iti. Chak misyon sa yo vini, yo vini anseman fek kesyon edi manite karimang. Bon, chak moun sa yon vini, se da mil yon ki depase Nou sot pre-ministan la, se plis pase 9.6 milyar <tus> de dolar E joun e jodi ya, men nou go lot fos la Nou pa kont pi el, nou pa kont tet li Chak moun ap voye to a gren mm -hmm. Nou pa kont pi el, nou pa kont tet li E moun sa yon kap voye de to a gren na Yo pou ko kone, koman bagay la pre alvire Paske les Etats-Unis di l ajan. pa gen la jan Pa gen la jan Se si nou men montan ke ayisyen, peya se pou nou, om mwen fwa dirijan wakapap bre konsyans pou di ket, Meseye, nef prezident, li pral koute l'Etat wap. Paske se pou servis, yo pran peya. Se pa gratis ti cheri, se pa maschinyo, yo pral itilize. Se non nan me... l'Etat la, jap soti ankon. E di nou kote yon kagade toui, choukou. Ayo, ayo. Kote yon kagade toui. Ki sa nap fe avèk fonciyè ya? Gon la, jen nan fonciyè ya, nan pral chèchi, Nou pa lè chèche lè pòs kon kite lè nan men de to a gren neg ki te parlementèr ki asosiyo avèk de neg ki se sektè privè. Kli. Kli djan, e bank mondial lè men mèm nè palè de sa tou, gen preske yon milyèr dola ke a yi sè nèmè. Sa wè lè man ka ganyan ekodo biyan wè. Ke nou pa fè pòs kon pa mette sekurite sou fonciè la, nou kite se kontrou ban kap fèt la nan, nou pa fè nou neuf san milyèr dola kon tek a fè par anè sen de mette sekurite sou fonciè la. Dok, kom sa...

Nan espaswa nan men, kote nap vole a, kote nap fela a, jan men mwout nou pap fela da. Men bak se ki? Kote nap vole a, si toutfwa nou pon, nou pon vie gren bal, goun batay ki pete, man chetra ale, men moun bon l'opital pa gen pou bay premier soen, ki te priyan prekantik gasom. Men denyeman la, un polisye, mm -hmm. un polisye swat, ki prekantik, komon te ka kompren gasom, un polisye pren bal nan jan men pil mwori. Mm-hmm. Comprends bien, oui? Non, opération là, les, les prends balle dans la jambe, pas de pilote, y'a pas de aller chercher le sud pour transférer, transférer le ville dans l'ouest pour y'a bal le soin. Et tandis que yon un soldat Kenya prends balle, nous gué t'en jouent un hélicoptère, fait voyez, démarche, voyer le sénomène à le soin. Ça y'a tout se, comme si, ouais, nous t'a parlé des questions psychologiques pour mettre si, en sécurité. Ça tout se, c'est se rabaisser se se ou rabaisser policier. C'est montrer ou montrer policier ou pas supposé faire trop de gros et faire question de sécurité. Donc, l'oral les le ça ou cap manger l'argent 24 sur 24. Pays a été quoi, Marcus? Ou a parle de. E Et les Etats-Unis kap fouye bagay an er batè. Tout sa ou se foutez. Okay. Kampè pou yo esplike nou men sak gan batè. E yage moun tou. Eksuse mbal ba ou. Ki okay. kap ap eksploate yo. Men ti sa nou ge. Mwen mwen fom ta jwen gari kon ya person pou mboze kèsyon sa. Pou mdi ok. Ou vi nou di wap men ti sekirite kaj pa kaj kati se pa kati. Men glosal kap rentre nan kaj la. Et sécurité qui a dans Qui s'en fait? Qui disposition qui prend? Qui plan gagne pour que nous capables de contrôler toute frontière Haïti avec la République Dominicaine? Je ne jamais dit pourtant d'équipe politique politiques, a fait. Ou qu'on chaque année qu'on a une série de gros bateaux qui mm -hmm. qu'on passer ni dans le pays d'Haïti ni en République mm -hmm. Dominicaine. Et les bateaux ça au c'est des milliers, des millions, milliards de poissons qui ont passé ensemble ce et qui passaient derrière eux, requins, baleines, etc. Donc les bateaux ça et Marcus, ça mm -hmm. mm -hmm. permet moun ka pêche poisson, jouer une poisson piprée toujours. Est-ce que qu'on comprend? Et mais kounya là à cause dossier gang, habine des doux gueux côté pour prendre 4 quatre gros bateaux Même ces pays, la faire ces touristes là promasser. Pendant nous-mêmes nous chita là, nous quittons foncier nous a ouvert sous prétexte la République Dominicaine. 16 ans mais nous on ne pas comprendre comment politicien fait politique. Tout le monde ses amis madame Souki base Oui, pas des amis dans politique mes amis zami politique. Imagino, mm -hmm. ici, spikel, oui. pas des amis dans politique imaginons l'état ici dernièrement t'as expliqué qu'on est seulement quatre fonciers officiels a plus de 70 Marcus. toutes ces armes ak balle qu'apprentre mm -hmm. n'a pas mm fait -hmm. de sort et puis nous dit porte presse nous prenons mettre sécurité ça on s'est lavé messieurs, à terre parce que 1994 nous fait 2004 nous fait l'IPA les résultat. et bien journée jeudi on pas qu'à commencer même gens. où qu'il président pile président ça a là à pile machine mm -hmm. chaque mois là nous devons 20 000 gouttes pour, pour parents où ils ont faire rentrer l'école mm -hmm. 20 000 gouttes dans les spaghettis pas faire fait président dans le pays d'Haïti mm -hmm. So mm. Si nous avons conscience vraiment, si nous avons moun, si nous avons Haïti, ça que nous avons fait, au lieu mis nous mettre tout le président, arranger nous et nous avons e nou la capacité pour réfléchir, c'est goua intellectuel, etc., on choisit un moun. Et puis toute yeah. l'argent, qui prend a dépenser. Acheter chalutier. Aller dans le département nord-est, si nous avons parlé sous ça, sous le moun qui responsable, ministère de l'Agriculture. Plantè diri akompanyè peyi sa, paske gegre gounan peyi ya. Deson nan, de nan jeremi, ankadre peche yo. Ouasamdou la, gade koman nou kapap fè pli islam. An nou pou eksept kiseb. Transisyon se anviron dezen. Se 3 mwa diri pran pou lbon, wim mm. akis. Gade pi kantite diri nou tap plantè. Oui. 3 x 6, sa fè 18, pa vre? Mm -hmm. Kounyalar, C'est planté, dans combat qui est important pour nous souligner, c'est que bon, bon, ne pas commander pour entrer dans relance agricole, dans la politique et dans le niveau ça. Parce que, bah, on pas BNC, c'est BPH. Mm -hmm. qui a pris pour faire des business. Et dans qui business, dans le au Prince, pour nan, pour nan, pour e service, hôtel.

Ne ap prefere vin pou ou prens la, li fè hotel, porske nan hotel la, ka recevo ambasadeur, pa bliye, li ka recevo a go turist, li ka recevo a de moun, ke vin pi sembla veyo, lòl vin chef lan. E pi, kob sa, li men, son kob kom, kom Simdadou, ki fèt pi rapide. A, li bitou, sa paret la, li depanse yon 2-3 mil lola. Depi, ambasadeur aparet la, li vin a tout perdi, emni, 3-4 mil lola ap depanse. Dok son la, jan ki fèt pi rapide, selon deg la. Dok, pa bliye, e sa ou eksemenman important, pa apwa avèk dosè fond se wap pale ya. Pe deton moun lè pa ple a elabore sou sa beaucoup plus. Mè mm -hmm. e, sa mdèv lè di se ke ouè lè jou pe pari se y ap pren sens lè tout bon, gen yon rejim an patikulie, rejim atè li a, elikap fè jujman. Pou ki sa elikap fè jujman, pou se ke, nèk sa ou te gen posibiliti, avèk non soèl mè la janpè tou karibè ya, on bo pati terit la den, e ou te gen posibiliti tou pa apò fèt ke yo vin pou pouvo apre gen, apre yon katastrofe naturel. Kèlè, apre 12 janvye. Apre 12 janvye. E pi... Negyo tenye posibilite tou pou yo te fe fontiya kwa pali ya pos fontiya sa yo rentre pre, preske, preske e se bak mondyal ki dil yon milyar dola chakani, men ki sak fel pa rentre se kontre ban e bak mondyal dil anpil go spesyalist dil e si gen 400 milyon dola ki pa pase se fontiya pou le, ki rentre nan pos etat se pos ke negyo pa avle gen e yon se to an kire le milyar glad ki te mm -hmm. fe pre Prè de 40 an ap travay kom inspektor la douan. Misyè di lwè tout bagay pandan 40 an sa. E misyè di w kon sa ke, e soupreval, te toujou genyen de zot kap fèt. Te genyen fòm mi rice, fòm mi benet. Te genyen fòm mi ton kou de, de vòb ki te fèt si a fèt pa yo. Mè, apre 2010, mòt el y ouve vant ba e sa ba onsè y di lwot neg. E bi sou otan di yon, On se, seri nek sa yo partaje fontia avèk depalmente foko. Kè le? Depalmente foko. En ba bezwen kache men vou yi wosh. Matre li bayi Renoldi ba avèk bidjo fontia. Epi bi, men bagay la. Epi negyo separe la avèk depalmente. Epi sou akande ya l'Etat pa ka rentre kom sa ki pou angaje de proje sou depante. Monsè sa va la etou. E fa moun nou dil. Monsè sa va la etou. Des fois, je me réfléchis, je me dis, ça fait dive, pas qu'après, sur tout vivant. Vous comprenez? Moi-même, je ne pense pas bien pour eux même, je ne pense pas bien pour eux même garçon. Des fois, je me dis, ça fait dive, pas qu'après, sur tout vivant. Mais c'est ça pas est le anglade là? Et le Canada l'oblige à l'exil, lui. Exactement. Il y a eu boussaille. Et je me clairement, que Diba avec Bidjo, c'est pareil, il avec Garibodo. Il y a eu un séparé là avec Wani, il y a eu conseil de nègre.

E se la, se la fè revolution an vre, nou sou sa, se la a Ebon Ali. Se la a Ebon Ali, on ek vre... Donc imagine nou, imagine nou Marcus, kade kwa mwen pè eksplike nou, le fonds si e pa ki e syo kontrole. E pi pou nye la, pou nou fè eleksyon la kaj nou gasom. Pou nou bezoun fè eleksyon la kaj nou, se les Etats-Unis pou fure men l'imposte, pou y, ah, la... y pren 100 milyon dola longe ban nou, pou nou fè eleksyon. pour nous besoin mettre sécurité de la nous mm -hmm. c'est marcher pour nous mettre avec un bol pour pour Jamaïque 20 graines pour Kenya la 1000 graines pour la lagon gon pour la lagon gon pour la République dominicaine créer tout point pour pour fourrer graines tout parce que non petits gens fait caprice même bien que c'est on a fait servir collè vous comprenez et puis les États-Unis pendant que quelques graines cap sortir Belize dans l'autre pays ils cap débarqué et puis États-Unis même dit bah là pas contre ça nous faut une changer nous pas comme ça n'a fait et pour regarder tout politiciens dans le pays d'Haïti Fermez bouche ou zip yo pa l'état il yes. s'est perdu presque 1 milliard dollar mm -hmm. de dollars dans contrebande avec des autres qui fait dans douane avec port dans les 400 millions de frontière que a perdu chaque année et 500 millions dans port au ça que fait perdre dans port c'est parce que justement parlementaire qui mm -hmm. dans commission finance dans parlement décidé que il a fait deal avec des nèg dans secteur privé et je dis y a les faciles pour aussi des notes tout n'existe au sanctionner mais au sanctionner c'est pas y a possibilité puis on le fait après mais qu'on acquit sa population fait lui même pour la juste question ça parce que ce n'est pas normal pour une frontière, là l'argent passe comme ça et puis pour l'argent ba la passe. non seulement ba tout va passer et puis qu'on a là nous dit que le pays a pays a non seulement pas manqué l'argent mais pas manqué ressources tout ouais tu as la qui a parlé du de, département de et

An yo wap monser de peyi, si yo gen 6 al lan la jodi, yo wap rich. E 10 milyon dolar ap rapote yoy. Oui. Dok, wè, ouais, mwen pre savanet ki ba gen yon preske la den. Men sin ten gen proje sou savanet pou n'enkoraje industri boya li men, li devlope. Poske industri boya, goun kote goun wafel li pa bon, men goun lot kote goun wafel tout ki bon, poske wap bezyon boya ki pou permette ke ou fè de lot prodjou ki derive de li men. Mm -hmm. Dok, sa selman te kebab baye de devlope savanet woy, oui, sin ta fon baye seryo. Yo pa gen plos sa nan tetou do de deme. Sa nan tetou yon e te baka chedou. Awe zi la pa sol man te supose ka fe jeremi, jeremi. Oui. Bwam zo bagay. Ou <laughs> apade nou la da pale, sa moun fousa ou gen. Bwoui. Awe zi la, joun pa pa isen desi di. Awe zi la, gen l'ajan, gen resous. Hmm. Awe zi, joun gwen moun kap bata kote korupsyon tout bon vri. Hmm. Mete lod nan l'Etat. Gen debare kap ka, gen debare nap ka, nap ka jwen. Au lieu d'un allemand de 45 millions, au lieu... Blinken paraît être dit la bonne 45 millions, tout le monde content. Mais nous, il y a 400 millions qui sont sous frontière. Mais imaginez, les gars, 400 millions qui fait mal encore On ne s'en fait mal encore. Au Premier ministre, après plus passe 10 là, né, ou passe de 10 années, on n'est pas encore dans la paysage d'Haïti. On ou retourne. Yo, ouais, moi, je ne sais pas ce qu'on fait. Quel que soit, je ne me virerai pas de là. Je ne suis pas prêt ici. Et pas m'a dit, je ne suis pas prêt Mais je ne suis pas prêt ici c'est un, le président assassiné deux, nous sommes respect pour la population jusqu'à présent. Un premier ministre mm vient -hmm. nous montrer, on va quand même des deux semaines dans le pays d'Haïti. Jusqu'à moment m'a parlé ensemble avec vous là. Kony pourquoi je adressé l'ensemble avec la population, paysans, paysans. Parce que l'on pays dans la crise, c'est nous qui mettons le pays en crise là. Tout politiciens politicien là. Et nous même qui prend mauvaise décision. nan fè korupsyon volok menè peyi ya la. Pase se pa peyizan lte toujou nan plantè la tel li men. Me, se situasyon vin rive nan nivou kon sa, fò chak genayisyen gen, gen dwa la pawol, fò chak moun di meki sa mka fè, ou pa ka leve walman det, ou pa kon men konen so genye la kay. Me wale sou, sou rivye masak, pa vede nem wale vizite kanal, ou wè e kanal, Nous sous combien de semaines? Est-ce que Gary Konni cham ko sous question ça? Sou no. Ou ko cham sous lui. li. Gary Konni ou bal fait, élection Foucault. 37 dollars. On faire mais pas cap passer moun nan bêtise monter zones, Oui, nous parler nous ceci, nous pral cela, pas passer moun nan bêtise. Et en Lyon de gérer pour gérer ou pas parler ensemble avec peuple là ou juste monter ramasser équipe ou Allemande des États-Unis. « Oh oui, si l'argent nous joue non, bon, nous, après le père, dis oui, bon, comme nou nous, bonnet, nous, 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 etc. » patat. Et tandis que sous-frontière dans le pays d'Haïti, monsieur, l'argent, ça, vous le demandé oui. pas joué, n'a-t-il fait na t fait Non, regardez, si vous me dérangez, c'est ça. Vas-y, t plongé le nous Oui. L'étranger, pour ka gêne 45 millions, mais oh, 45 millions Attendez, 45 millions aux États-Unis, sont miettes miette, 1 milliard de dollars pour États-Unis, c'est une liés liée tout oui. Claire. Ça veut dire gardez seulement Elon Musk qui a presque 200 milliards de dollars en main. Son seul individu. Donc pour États-Unis, c'est une liés. liée. Donc 45 millions. Et c'est pas seulement lui qui est mort Oui, 45 millions, sont miet... et puis ouais, a pas goumé pour 45 millions. Et parce qu'il a fait tellement et pas fait tellement pas bon, non. C'est parce Par que le gouvernement pa qui qui parce la que mon l'État qui la pas décidé de travail parce que jodi là, fond di Par rapport avec sa Gladia. Gladia, L'homme bien lit tout un article là que le régionnaire de l'Ouest répondit à ça, a pas trois ans. Et le pays a gagné deux necks qui ont coupé là chaîne. Et tant que deux mètres pays, il y a matériel qui a gagné. Mais si population ne connaît ça, lui même pour le faire, ça doit le faire, c'est qu'elle connaît. Parce que le pays qui vont aller, il faut que vous le permettiez, mais le pays c'est qui ça le contrôle, pour l'aise, il contrôle de AGD, qui s'est administration l'administration générale douane, le contrôle inspecteur, inspecteurs, le contrôle des directeurs, toute douane, ça net pour détourner. Et puis, il y a un AAN. Bon, même si vous avez les il n'y a pas personne qui a fait passer dans un e là. Il n'y a pas personne qui a fait passer dans un e pote là. Parce que vous que contrôlé un e pote là. Et c'est ça. Il ça a dit que de gens qui ont parlé, mais ils pas de comprendre. Mais il n'y a pas de ça. Il n'y a pas ça. Michel Mantel, Renaud Dib. Mais n'y a pas de à l'autre côté. Non? Parce que même avez contrôle un peu les politiciens. On lot bon lot l'a contrôlé, l'autre l'a contrôle en pile dans le secteur privé. bon En pile, monde n'est pas d'accord, mais c'est ça lié Donc là, on dit que l'État est cap, captif. La. Et là, on est avec ça, lié Claire. Et puis, je ne décide pas d'agir tout bon. Et maintenant, on est avec ça mon monnaie pièce, et puis, on n'est pas capables de bouger. Est-ce que, Kounia, est-ce que est en tant que gariconi capable de m'intégrer avec ça Une question. Est-ce que gariconi est capable de avec ça et pour payer, y, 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 il a bloquer ben tout. Il faut moins d'intérêt avec ça, oui. Claire. Mais il pense dit à Chaque fois où a un intérêt menacé, qu'on c'est ma qui a fait depuis plus de 50 ans, vous senti un intérêt menacé, mais c'est parce que les gens qui sont mal, ils vous fait pour toute l'agence, ça, yo, Marcus, des de fois, on petit fait étranger bien simple, étranger on a fait vous a fait des codes ici, et témoignage à ce que oui. Milian Gladfé a fait à côté de moi, le que Chrissoulial a été même dit, j'ouvre, si le pape prend une décision, mm -hmm. L'a a passé en 2021, commencement 2021. Mounia peut comprendre. Mounia peut comprendre. <laughs> Donc ça veut dire, ce sont chef ou mon pas chef Donc je dis à Gary, il s'il ce qu'il a mangé en train de faire avec ça. Aucun mot Est-ce que ça peut payer à délivrer quelque sorte tout Parce que c'est Grèce, cochon, pour qui de cochon. alon nou gwen peyi, gen wè e sou, nou gwen peyi, la jète a antre, mm -hmm. epi dè si dè nan jè bol blè nou ba l'étranjè. Di mm -hmm. pa normal peyi rap, jèm ka developè kon sa. Mm -hmm. Bè se sa a ba lè. E. Bagay la komplike gason, men ap avanse, pwiske nan pe se jwen e Henri Claude Clair, se pou nou konè koman situasyon a ye, e gen wè jounalise ki fè aksidan, epi ki ta mouri l'opital, dok nou pa lè se gade koman ka pali ansam avèk Henri Claude, pi rapidman apre, nap travesse nan departement e nou des, nou palan saman vek che nou. Bonjour Henri Claude, kwa man avya e gaso. Bonjour Foucault, bonjour akrotez, ami, eten loutou. Matya son blezi nan le pouke nou informe e sou asan poyen kapè domini aktualite nan komin miagote, eten fèk anè si wap sou la. Et alors, le premier gros incident qui est, c'est un journaliste, je connais Michel Paul, qui un soir qui fait accident. Et puis, dans la zone minuit. minuit, c'est pour ça que Cathy Tony est dans l'hôpital Saint-Thérèse à Biragoa mais pendant toute la soirée jusqu'à 4h du matin, et, et de de il n'y a pas de recevoir, non, aucun. Et c'est infirmier ou bien docteur. Et d'après l'information, il pour Cathy Tony, c'est ce que vous ils ont oxygène, Satan, pas pape, et oxygène dans pour jusqu'à ce que, bon, quand il est arrivé, il est passé, l'hôpital sainte thérèse qui un peu le monde décrier un peu le monde critiqué, parce que, qui prend la ke, moun, dekree, moun, kritike, paske, ke, kona, mission, comme l'hôpital, par rapport à gens et personnel, yo et Sandadou, yo, yon, Jean, en dans l'hôpital, là, jusqu'à ces que jeunes d'assaut ça mourir. Les jeunes d'assaut et simplement nous constater, E moutouwa, fwape, e nou pa wakwen okay, tre selman ou di gen lè ki fwape nan tèt. Bo kot li, ta ganti blese bou sa jen gaso sa. Depi a inè, yon an l'hôpital la jiska 4 l, pa yon yo swen. E pi, bo 4 l di maten, yon denye soupe. Yon l'hôpital la, nou konnen an jok se passe yo, te gen yon pil. E prebasyon ta fèt pou yon jè, fèt yon jè sa la chou la dande. Koz kech chan pou neti kech sa la chan pa yon jè fèt. Popilasyon mi, popilasyon mi a Gwaneza dekou yon pil pa rapor a mod de servis ke la paye, pa genyen medikaman la don, pou le medikaman yon tarive apon detan ou pa jen moun rayon se deyosh tel non ke swa preskripsyon pou wala chete medikaman yon, e sa ron nan ke jen gaso sante fe ati sa dan, jen gaso sante fe ati dan, yi pat gen mon avel, yi pat gen yon kobab, yi chen sou li, e sa ron pou moun balswey,

tel la dapre sa yo di nou, yo ri fe pran kopsi li men, yo pran telefon li, yo ni klage nan l'opitel la, yo ri se kon sa, e situasyon yo, madame Koko. Bagay la komplike, epou koun ya, kwa man aranjman yo yo e men? Bon, se paran, se koun ya, maman vini, mounen dilijans, ke la polis ki entre la, yo rechase jid de per, e dokte atemete, e moun ki tan dan de yo, yo ferme pot kote li ya, nou ba konen sa pralye, men an atadan, gen preparasyon kap fet pou wèkoman, e ta kap a goji depè pou ven fè constat, e pi apren ap pran ki sa kap fet, men tout nou nan, maman la, se sel li genye kom piti gason, apren fin prepare kom agonom, e pi ki ap se profesyon joudalisa tou, e sel li men genye kom piti gason ki moui nou tel situasyon e posajen. En tout ka, eme gason pa mwen, rete sou plas depi ta gen evolisyon, pa ezite mette nou wèkou. Alors, l'autre probleme mi gen, c'est, anpil moun an kritiké tout, kèchon l'insekirite ya, mette sou l'autre probleme ki gen, ki ran, pwè tè, pwè tè kagè ta kouwi, alè a rè lan l'autre lopital, mè par rapport a probleme insekirite ki bloke anpil moun pa kapab wajé, machin pa kapab sikine kon sa doa, anpil moun kon nou vè perdi la vyo mè. E sa mab dou la, anpil moun, depi maten, se ou sel bagay ap di, pa ka ye lesa l'opital, paske yon l'opital l'Etat, e dokte ou semente pou yo kap baye swen, yo pa kap konpren pou yon, yon, yon moun ive nan l'opital, pou tep kop pou yo pa baye swen, jiska sken yon ive pedi la vil, an dan l'opital la nan yon jen sa men, madame Foko. <t> en>, en tout ka, gason, bagay yo komplike, oui. Mersi an pil pou la detay. E mersi an ou men, e bon tude, nou an evou kase, l'ot wiken pou ke nou kontinye. E informe auditwa tak seksyen de fiyo sou ansan pou ek ap demine aktualite. Mersi boku. Marcus, wè, mm -hmm. ouais, fwa goun revolisyon k fèt nan ve yara ve? Wè revolisyon an? Mwen mè zplik ou mwagè. Dokta ap mwou, politisi mm -hmm. ap mwou, ejeni ap mwou, ougan ap mwou, paste ap mwou. Wè samdou la? Produ se tap fè, mm -hmm. e, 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 e. Kap fe, e kom an de kap ap di sa, operasyon nan stidyo, fek atis ap moure. Mm -hmm. Fek sitwanyen ap moure. Fek ap... e fini ap moure. Ba nan la komp. E konde, men, ban bon imaj, revolusyon etan kon la e liye. Gon grote rive etan kon la e liye. De bou la e, men, se si sak bon wapre, te sak pa moun brale. Ase, kom an te ka kompren men, pou moun rife l'opital, nan yon jan si sot tombe, aksidan, blese, e bi boutet kop nou wabali soyn. Sa e blan kwen nou fè sa tout? Blan, kom tout ba e blan. Blan. Mm -hmm. L'hôpital leta. E pi, nan jou pase yo vreman, batay ap fèt la pou installe moun la dan. Konya, installe yo la pou fè ki sa? Bon, jeri tèt li. Alo se sa, e, e problem nan. Nou pa gen sens responsabilite. Jean-Franc Etienne remè di lan, nou pa gen sens responsabilite, se yon nan pi gwo problem a yon sengenye.

Depi se peyi ki bo peyi da Iti, no kara ibla, mm? ki kou la Iti, gwa isen kabaka rentre nan yon. Bon, nou espere ki baresa pa prive, pa prive. Bon. Mpa ta swete sa, men jen ap kompote nou an. Mwen che, mba kache dwi ka arrivo konn pou ki sa. Mm -hmm. Ya privon mwaman sa mak nou, men bieke ya ban nou servis, ou mi ap fatigan sa mak nou. Mwen pep pa konn sa, an ot konn sa. Nous connaissons tout ça. Et comme ça, parce que les politiciens, ça ne fait, le pas, ça fait, le pas, ça fait le pas bataille pour que le ministère de la Santé qu'a fonctionner fonctionné normalement. Mounio a mis dans chaque l hôpital de l'État, c'est des gens qui ont des avec sens de responsabilité. C'est mm -hmm. parce que lui-même, ne fréquentent pas fréquenter Madame, ne pit, pas fréquenter. Pendant qu'on a payé d'Haïti, vous payez à fermer. Output transcript: Ou bien ou prend bat fort, ou bien qu'on bagaille qui rivaux. Oui, ou gagne Jasme. Oui, le courri, le courri ben à mes ans avant, yodou ka dépassé, ou. Yot yo traversé dans mi balai ans maki ou, avant yodou ka dépasse ou. Et puis Dominicaine di, le Dominique dit, désolé il papa, c'est vous, laisse à ce qu'elle fait, mou ou ap mouri tout. De fois, moun yon, moun yon ap foncer de action, yon pas pensé ensemble avec conséquence là. Ou kon yon nan bagay papa m'dé dit, makish. Toujou batay moun ki nan entourage, ou nan sa wap fe, integre ou la dan pou yo walez. Pase tout otan fam ou walez, et tout otan moun wap vive walez, wap kontinye fe ou tou. Me, le kon men moun prempoz, tout sak ge pou fet, se ou, se ou, se ou, se ou, wap vin fatige, wap fini, e wap pral kre jalouzi tou. Mm. Ou pa ka, ka fapil tan sou la, te pasan wap vin ge tro presyon sou dou. Dem, de dem ou, mwen tade mwen tade moun kon ap bati pou tete fami, ou baka e konsa moun pa bezri men pou blag nou gason. Sa maladou men, sa maladou men, tout, sak, tout problem ki gen, se sa politisyen li men li vle, tout bagay se mwen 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 pou yorele, etandiske chak moun ki okupe yon post yote kapab jwe wali obye, e sak tabral fwa yon gran lide. E sak apan pou rete Existe tou Mèk lè ou se chèp na Bouron seri de moun nan boate l'Etat Mèk se jist pou n'fè l'ajan Fò n'pense yon bon matè Sak arivo gon kriz ki pon Yo pa Yon Yo pa getan jwen yon avyon Yon pa getan jwen yon helikopter pou vol avò Ki kote mm. bra l'pason lè sa Mèk mm -hmm. yon la souta bali mèm Chak anè Yon seri de mod de diskoul gen pou l'bay Tire reg pou l'nan peyi d'Aiti da Moun ap mouri sa pa gade l Yon ap mal dirije l pa pale Men, kou gradia si ori, fe fol vin tirepon. Chaka nan... E la pou si moun kwa moun chitap pale tou, e di men? Kwa? Kyes? Monsi ou bayan do ap pale nipot ki jantoun nou? Bon, kon, negyon pa sanksyon. Negyon pa di... ne mwen di peop la sa, men, gede negyon, ge... se la pou liti on ti pon, li pa kachita pale nipot ki jantoun nou. Bon, sa son. Moun kwa bayan e sou si ya. Men, moun kwa bayan e la komplike, gason. Chaka nan wak ap fome tout medisyen sa yo, men, Oh, il faut travailler dans l'hôpital, dans le pays, il y a malade. Il faut faire une confiance qui pour moi ou voler qui va. Mais représentant, représentants, représentants dans le conseil présidentiel, qui étaient si mal à l'aise, j'ai exprimé, qui compte d'aller Dans toutes les médecins, ils formé. Est-ce que ça a été le République dominicaine Et ça, comme tout, disons, comment est-ce arrivé Tout le pays fait, mais si nous disons, dégagez-nous, nous pas là. pour qu'on continue. Ça, c'est vivre là. Ça, c'est bouilli faire les. Quel bouilli faire résister? Mais Question, pas nous soignons, pas dans les comme ça. Ou peyi, ou peyi, mèm poublem. Imagin nou nan, nan, an 2024. An, an septem 2024 nou gen poublem kouran, nou gen poublem l'opital. Bon, imagin nou, moun kapi va yisi, epi li gen poublem ren. Li bezwen fè dializ tan zan tan. Bon, moun sa, l ap mouri. Kom moun ap mouri? E moun ki fè kansè? Oui, l ap mouri. Goun zi... loku ki pou moun sa ple depran? Ah, l ap mouri. Moun dializ blali mèm pou apare ki pou fè la fòk gen kouran. E, se bae ki chè atou. il faut qu'il y des spécialistes pour ça tout. Bon, on en Haïti là, ou Il y a des malades qui n'ont pas qu'à faire, non, là, sur le monde en Haïti. Il y a des malades qui pas qu'à faire. Ou pas, il y a des malades même. Regardez le premier ministre, il m'a qu'il est passé. Lui, il le, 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 le fait paraître comme premier ministre, il m'a est passé. Donc ça veut dire qu'il y a une urgence dans ce niveau ça que nous de répondre ensemble avec lui. Mais il y a des gens qui pensent que la révolution, il faut qu'on fasse partie de ça. Se pou al tire kout bala doat, kout bala goch. Le joun goun moun la ki vin nan tet leta, e bil di lakman yon terrel dwe man yon. Pe yap fon lot rout. Pe terrel, goun sey dwe terrel la, goun sey dwe moun. Depi goun moun la ki vin nan leta, el di lakman yon yon. Ne pot jous a e, pe yap fon lot rout. Me, wè, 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 avan nou rive la. Goun sey dè moun vandou e avan. Pado mè gosèl de moun mm. mm. kon. Mm. Kon mm. alimine yo. A yo bop karete. Yo bop karete. Kòm on vle pou nan douan avèk pou yo, lòmèt asosye sa yo yo ka bo preske yon milyon dola par anè, epi pou a, di lè tapadwe mwenye sa. Emi akisa. Epi pou nan mashèman de. Mè pou nan monsè apè ya, se sa pou nan mwenye mi. Se pou sekurize. Ese sa ki fè an pil nek pa souwete gen nan mwenye mi. Ponsè debi gen la, la, la mi ap sou fon ti a e. Eh? Klee. Ou ouais, e ap dou kesyon blan, pasè blan pa kon fè la mi non ve yi. La moun ap di m blan pa avle sè si, blan pa avle la mi m wèm di yo manti. Mè nèk ki nèk pou wak. Pè yi ou, pè yi ou, ou pa ka di m sè blan pa, ou pa ka ge la mi la ka, kaye, ou te pi wap ton sè blan pa l'achete materyel bali. Bon, ouais, blan, bon, ou a ouais, blan, bon. Bon, Moi, ou a blan, bon. lèk l'ajantè deja dekesè pou yo t'achete materyel sou Jovenel Moïse pou la mi. Nèk dou, et blanc pas d'accord c'est si c'est là c'était menti parce que l'ombre équipe organisation droits humains de Pierre Espérance qui t'a fait politique même dit son parti politique qui gagne même quand ensemble ensemble avec tous les politiciens qui ça a été dit dans l'époque là l'armée pour pétoel, je besoin de matériel l'armée pour le former gagner je le besoin monter l'armée pour venir craser ce peuple là, là, là. laissez ça yo, ap, dit. et puis c'est nous même encore qui avons écrit rapport porter aller qui ça blanc les mêmes pour le faire L'éloigne dans des zones, là. L'éloigne dans l'insécurité là fait plus quoi. Parce que là-bas acheté des dans la caille, il fait l'argent. Mm -hmm. Bah là encore, il fait l'argent. là nous pas planter la caille. Nous nous venons dépendre complètement de là fait l'argent. Parce que là-bas mm -hmm. <laughs> vous avez dans le pays d'Haïti, n'a pas acheté. Et tant que 45 millions d'aide. dans. 45 millions, 2 millions pour arriver dans le pays d'Haïti. Parce que même les gens qui ont pas fait nous confiance pour ans c'est USAID ou ki gère exactement k ah. ap gère l. Ta me dit c'est étranger encore. Nou pa nou pa konn en anyen encore comme ça. Et puis yo dit nou l'argent fini. Et puis là yo bay rapport ou d'année ça, nou te bay Haiti 300 millions de dollars aide. Bien sûr. Mon nan même 5 pou ne pas réussi sorti nan grand gou. Là nou pa mm -hmm. ka di mais blan nou pas prendre responsabilité nou. Donc Marcus, il là complètement avancé et gen Jonathan qui déjà fait nous si pendant dernier temps ou là. Jonathan pas décidé ba nous vague même nous et causé un pile grand pile dossier pour nous ta parler ensemble avec la population pour permettre de comprendre mm -hmm. puisque c'est extrêmement compliqué pendant parler a des questions de courant m'a regarder dans qui situation une série des citoyens y est et t'aller concernant pour nous passer cette vidéo pour pour les amis, pour que capable ouais regarder comment mon y a machine pour y arriver jantmel son bagay grave Makis? Mm, ah oui pou yon poun yon trakte, pou yon mare, pou masjine nan pa roule la, ton bambare yon mare kod, yon ekip dey a pousse, imagine yon pousse yon masjine monte mon yon ekip devra avek kod yon apre li masjine yon baka atire, en 2024 mwen chè, ou kènd sa, ou lè mwen yon masjine sa konen ki yon se mwraple mwraple mwen jowvenel Moise lè yon apache te materiel, lè joun lè tar pou tout dis depatman pou yon fè route Ça qui t'est passé dans mon monde, c'est qu'André Michel qui t'a coupe out, fait des ordres. C'est la constitution qui t'a défendu. Quand a le côté constitution, on de a demandé le côté fait règle des ordres. Quand on a gardé mis ordres, imaginez, jacques Melapoto porte au bris, combien de temps lié Pour n'a pas tout toute ça, pour ne pas passer toute mise ça. Et puis même Matissan-là, la s'est passe trois ans bloqué. Mm -hmm. Politique faite sous politique, politique faite sous politique, qui n'y pas de chambre kakraze. Mais, quand il y a force dans le pays d'Haïti, il tirer 5 cartouches sans la police. Et, mes il y a gens monde qui peut payer la ça il n'y a pas de changer de mission. Le dossier Matisse sans débloqué, c'est pour Pour y